Bonjour Iva, m espere w anfòm, m espere w pase yon trè bòn sware. Pou m reponn a kesyon w lan rapidman, ki tip de kesyon pyèj ke yo abitye poze nan entèvyou? Gen plizyè tip de kesyon pyèj, men m ap ba w 5 kesyon ki pli kourant yo. Premyè kesyon, présentez-vous. Lè yo mande w pou prezante tèt ou. N ap fè videyo a an kreyòl nan lang manman nou ak papa nou pou tout moun ka konprann. Ok, paske tout moun pa gen menm nivo konpreyansyon. Lè yo mande w pou prezante tèt ou, yo pa mande w pou di ou marye, ou gen pitit, ou abite tèl kote, ou te lekòl nan tèl lekòl. Non, moun nan pa bezwen enfòmasyon sa. W ap gen pou eksplike pakou pwofesyonèl ou. Avèk ou kapab ouvri yon ti parantèz pou montre moun nan, etandone ke ou etidye si, ou etidye sa, ou alèz nan domèn nan, ou alèz nan sa w aprann nan, men ki chanjman ou kapab pote nan antrepriz li an. Dakò? Pa rezime sa k nan CV a ba li, piske li gentan konnen l deja, li gentan wè l deja. Li pa bezwen konnen si w marye, si w gen pitit, li wè l deja. Li pa bezwen konnen si w te lekòl tèl kote, li wè l deja. Pa fè sa. Premyè kesyon pyèj. Dezyèm kesyon pyèj. Ki kote ou ta renmen tèt ou, ki kote ou ta renmen wè tèt ou nan 5 an ou 10 an? Pa di moun nan nan 5 an ou 10 an ou ta renmen menm jan avè l, ou ta renmen al fè antrepriz pa w, ou ta renmen gen yon antrepriz tou menm jan pa l la. Non. Ou kapab di moun nan nan 5 an ou 10 an, ou ta toujou renmen avanse avèk ekip la, ou ta toujou renmen nan konpayi an pou w ap avanse avèk ekip la, men pa nan pòs ke w ye a, non, nan yon pòs ki pi gran. Ok, montre moun nan ke ou avè l, w ap sipòte l, ou pa la pou vin pran kòb ou pou w ale. Fòk ou pa fè sa. Menm lè nan ou menm ou konnen nan 5 an, 10 an, ou p ap kote moun nan. Men montre l ke w ap toujou avè l. Men nan yon lòt pòs. Twazyèm kesyon pyèj. Y ap mande w konbyen kòb ou ta renmen touche. Moun nan pa gen pou l mande w konbyen kòb ou ta renmen touche. Ok? Ou menm w ap mande l konbyen kòb li konn abitye peye moun ki nan pòs sa deja. Oudimwens w ap mande l konbyen kòb li pwopoze w. Dakò? Pa reponn konbyen kòb ou ta renmen touche. Answit, yo kapab mande w èske ou kapab travay an ekip, oudimwens èske ou ka travay an solo. Ou sipoze di wi, travay an ekip lan trè bon nan yon antrepriz, ou ka travay an ekip, konsa tou ou kapab travay an solo. Fòk rekritè w lan kapab wè ke ou kapab pran desizyon pou kont ou, ou otonòm, e ke si ekip lan pa la, ou menm ou kapab pran tout bagay an chaj, ou gen sans de responsabilite. Answit, yo kapab mande w poukisa w kite travay ke w te ye avan an. Pa bay manti. Paske pa bliye tout moun sa yo se zanmi yo ye. Youn konekte avèk lòt. Ok, pandan w vin pase entèvyou an, li gentan rele, li gentan wè kote w t ap travay, li rele pou l mande ki jan de moun ke w ye. Pa bay manti. Si yo revoke w, di yo revoke w, bay rezon an, nenpòt sa l ye an, di jan l ye an egzakteman. Pa bay manti. Kesyon pyèj. Dakò Iva, pa bliye tou, avan w al pase entèvyou, fòk ou prepare. Pa leve konsa di w pral pase entèvyou. Fòk ou prepare kesyon yo. Dakò? Bòn jounen.